Menm wout ak Steve oubyen menm wout ak ti dènye a? Pa ta bare m, pou l pa ta bare m dans de très mauvaises conditions. Pour la cause de l'évangile, aksepte pou nou pèdi, tande. Nou konn sa k rive nou dèfwa, nou pa vle pèdi. E m ap di nou yon bagay, sa k fè de mwen sa m ye jodi a. Tout sa n ap tande nan radyo yo di m posede yo, m genyen yo vre wi. E gen de bagay menm, menm mwen menm m pa konn kòman m fè genyen yo non. M pa janm nan mandyan, nan mande moun non. Se rete m rete m wè yon moun vini, yon chofè, l di, ou konnen w gon fondasyon, minis lan voye m kote w. M di ki minis? Li di m, ok, mon bagay, lè m ouvri, san m pa mande non. Nan sa yo ban mwen an, m al peye lekòl pou timoun ki te pèdi manman nan tranbleman de tè, ki pèdi papa nan fondasyon an, m ap ede, menm jan pastè Forge ap fè la. E sa m ap fè tou wi. Men fanmi m, se te yon fanmi yo te, se te yon fanmi ki te anchene kay dyab wi, fanmi Celine a. M remèsye pastè Gregory Toussaint. E m ap di nou, aprè m fin pale la, n ap sezi wè devan kiyès m pral pale wi. Devan on moun n ap defann menm koz levanjil, men lè m wè l ap fè levanjil la on levanjil brase brase, on levanjil pote vini, m kritike l amèrement. E m mande levanjil padon lè m konn ap fè yo. On moun ki di on moun konsa non aksyon kouman yo rele ra vin pot kòb kay ou a vini e si l manke epi lè w rive lakay ou w ap jwenn kòb la wi sou tab la. Sè a pèdi mari l pou sa wi lè l rive sou tab la l pa jwenn kòb la non epi kòb la pase nan aksyon ra wi. Oh! Oh! Levanjil! Oh! Levanjil n ap fè? Ah non m mande levanjil padon pou m kase met nan men kamarad sa. Men Dieu merci nan fen dane dènyè l moute sou chè l mande m padon wi l jwenn yon revelasyon. Pa pè pran angajman pou levanjil tande. Menm si son moun ki bò kote w k ap fè tenten nan levanjil lan se pou w denonse sa l ap fè a wi tande. Prefere nou pa jwenn aplodisman nan moun k ap fè malpwopwete bò kote nou. Dayè les grands hommes n'ont pas beaucoup d'amis. Depi w fè vwa de la kèlkeswa moun k ap viv ann Ayiti jodi a ki chwazi denonse labitrè, ki chwazi denonse limoralite, ki chwazi denonse lenjistis, w ap gen plis ènmi ke zanmi. Ebyen, li pran, li pran, li te, wè, lè yon moun pa gen rezon, l vle gen rezon, ba l rezon, tande. Granpapa m di rezon pa rete nan men moun ki pa gen rezon. Gen yon ti bagay l ap annik fè vre, l ap di, ou, genlè m pa t gen rezon, mesye. Epi l pral di, ou konnen w te gen rezon, lè tèt li vin frèt. Ebyen, m pral preche, wi, nan levanjil, m pral preche yon levanjil kay frè sa a, ki te trete m de zago loray. E m ta swete jou m ap preche levanjil lan pou nan pil moun k ap vin remèt nanm yo bay Senyè a pou l se ta youn ladan yo. Ou ka gen legliz ou poko konvèti. Ou ka gen 5 legliz ou poko janm konvèti. Kilè m pral wè w konvèti? Se nan zak ou, nan aksyon w, nan sa w ap fè. Nan pawòl k ap sot nan bouch ou, nan jan w trete emosyon w. Men lè l te trete m zago loraj, m te trete l pastè, wi, avèk anpil respè, wi, paske Labib di m pou m pa voye wòch sou sèvitè Bondye. M ap fini. Men kouman chenn nan kache. Fanmi m, gran granpè m te sòti o Kanada. Se te yon nèg ki t ap chèche lavi dous epi ki ateri ann Ayiti. Fanmi an se Celine. M gen yon bann fanmi Vancouver a Montréal. Gran granpè m rantre ann Ayiti, li jwenn avèk aryè granmè mwen. Yo vin etabli Celine nan ann Ayiti. Pitit yo vin fè, premye pitit gason ke yo vin fè a, pa sansibilite nan Peti Paradi, te gen yon moun fou, papa m di peryòd la e nan ba yo te mete moun fou. Men m pa t gen chans wè sa k rele ba a. Men sanble se yon bagay yo mare l menm jan direktè lan ye la, epi yo anchene moun fou a. E konsa yo te jere moun fou. Vwala granpè m k al gen sansibilite pou yon moun fou. Moun fou an di l mwen pa fou ankò. Tèt mwen dwat, ou mèt lage m. M p ap voye wòch sou moun, m p ap touye moun, m p ap bay moun kou ankò. Granpè m di li pa fou. Granpè m lage l. Granpè m annik fin dechene l, l al nan kizin nan, li ponyade grangrann mwen. Yo arete granpè m. Granpè m nan prizon. Yo di fanmi sa ou mèt wè l ap fè efò l pa pral two lwen, paske nou te lage moun fou nan ba, nou te pran nan kiryozite yon moun fou. Depi lè a gon flèch sou tèt fanmi an. Ou mèt wè ti jèn nan ap fè efò, fin nan inivèsite, e reto reto, ou wè l lage kò l, li dekouraje, malgre etid epi w pa wè l pa janm gon non. On lè m tande pastè Gregory Toussaint k ap preche, li di fòk nou aprann priye. Gon bann moun fanmi yo kondane, gen de bagay ki te trase sou fanmi yo e ki swiv yo. Yo asepte, yo tèlman asepte, dèfwa pou yo jistifye echèk yo, yo di se gran gran papa m ki t al lage yon moun fou nan ba, depi lè a fanmi an kondane pou l pa avanse. Otomatikman ou rale onb sa a sou ou, ou gentan asepte lapovrete, ou gentan asepte lamizè, epi w chwazi epouze lamizè. Pandan m ap tande levanjil la, m di, woy! Men levanjil pa m nan. Epi m lage kò m atè. M t ap fè reto ou filo, m pa fin raple m. Mwen di, Bondye, se vre gran gran papa m t al pran anba kapris on moun fou. Li te lage on moun fou k al fè on krim sou kont li. M pa t voye gran papa m al lage moun fou pou mwen. E si gen yon malediksyon k tonbe sou fanmi an, mwens mwen menm mwen pa ladan l, pase m pa ka peye zak gran papa m. Depi m fin fè priyè sa a, zye m louvri. Eben m vin premye milyonè nan fanmi m, e si ap gen yon dezyèm genlè y ap pitit mwen, e nan jenerasyon pa m nan ankò l ap sòti. W ap premye w p ap janm ke, se pawòl la wi k di sa, e paske nou pa mete l an pratik wi. Si gen yon premye ti nèg nwè nan fanmi sa, fanmi Celine a, k antre nan mezon yon machin ki kwaze pye l, lè l rive sekretè yo ap imilye l paske yo panse e fè l vin fè moun pale pou granmesi, poutan la lajan kach nan men l, li vin achte yon machin a tapi, premye k fè l e mwen. Gen Bondye tande. Lòt la di, Dieu est grand, mais sa grandeur nous échappe. Ou konn sa fè nou pa wè grandè Bondye? Nou menm ankò, nou pa kwè nan sa n ap di. Nou menm ankò, nou pa met an evidans sa k ap degaje kòm pozitivite anndan nou. Ou kwè mwen menm kote m soti mwen? Ou poko k wè on nèg ki renmen on fi byen renmen bagay li gen vizyon pou fi a e mwen ou tap wè fanmi entèl nou ye lè nan fanmim ou tap vin wè otomatikman l asepte lenferyorite otomatikman l asepte l pa anyen li diminye l devan moun ki pou vin fè l anyen an epi moun nan al fè wout li. Èske w konnen gen moun la, si Jezi ta vin nan asanble a maten an, pandan m ap di nou sa, pa pran nan fo Jezi a non. M t al nan yon legliz laba, m wè yo mete yon fo Jezi, yon nèg ki yo peye pou yon fim, epi e li m tande moun reve nan dòmi, e li m tande moun di yo wè a Jezi. E pa li ki Jezi a non, tande! Se yon nèg yo peye pou fè yon fim. M wè moun kwoke l lakay yo. Dèfwa, dènyèman, misye te di moun ki kenbe bagay lakay li yo, k ap, k ap, k ap, k ap glorifye l yo, retire l, li pa Jezi. Se yon fim li te jwe. M a gentan ba nou non l avan m ale. Ou pase sou chanèl la, abòne aktive klòch notifikasyon an pou toujou jwenn alèt chak fwa n poste yon nouvo.